Hello guys, how are you doing? My name is Jet Dennis, your Creole teacher. In this video today, we are going to learn how you can ask questions with do in Haitian Creole. Nan ti videyo jodi a, nou pral aprann fè kesyon avèk vèb do. Vèb to do a ki se vèb fè. Nou konnen an anglè gen de fason ou kapab di fè. Ou kapab di to make, ou kapab di to do. Men gen yon diferans ki genyen lè w genyen to devan yon vèb. Devan yon vèb. Lè l genyen to, lè sa li di w se yon vèb li ye. Lè w genyen to ki pa devan do, lè sa li se yon oksilyè vèb. Lè sa ou itilize l pou poze yon kesyon. Ann al gade kijan w ka poze oubyen fè kesyon avèk do a. Ok, let's go. Asking questions with do in Haitian Creole. Li vle di poze kesyon avèk vèb fè a nan lang kreyòl ayisyen an. Ok. Premyeman, n ap bay definisyon do. Kòman w ka itilize yo. How we can use the verb to do or how you can use the auxiliary verb to do. We use do to ask the questions in the present. Yo itilize, nou kapab itilize, nou itilize fè a pou nou poze kesyon nan tan prezan, lè n ap pale de prezan. Paske do a, li gen pase l, li gen fiti l. Ok? Number one. Nimewo 1 an di, Do you go to school? Do you go to school? Li vle di, èske ou ale lekòl? Pa bliye tou, do a vle di tou èske, ok? Èske, li tradui an kreyòl pa èske oubyen fè, ok? Do you go to school? Li vle di, èske ou ale lekòl? Èske ou ale lekòl? Se do you go to school, ok? Gen moun ki di to school, ou kapab di yon short answer, yon short sounds, ou ka di do you go to school? Èske ou ale lekòl? Number two, do you eat today? Do you eat today? Li vle di èske ou manje jodi a? Do you eat today? Èske ou manje jodi a? Number three, Do you speak Creole? Do you speak Creole? Èske ou pale kreyòl? Number four, do you go? Do you go? Li vle di èske ou ale? Number five, do you come? Do you come? Li vle di èske ou vini? Number six, do you learn? Li vle di èske ou aprann? Number seven, do you study? Do you study? Li vle di èske ou etidye oubyen ou etidye? Number eight, do you practice? Do you practice? Li vle di èske ou pratike? Number nine, do you sleep? Li vle di èske ou dòmi? Number 10, do you want? Do you want? Li vle di èske ou vle? Ok? La nou te di to do vle di fè, did ki se pase a ki vle di te fè, will do vle di pral, pral fè. I think guys you understand this course. If you would like to see more videos, don't forget to like, subscribe, and also to leave a comment. Thanks for being watching me.